Bonjou, bonswa. Sa depan de lè nou pwal gad videyo sa. Ok, fanatik mwen yo, nou deja konn kiyès sa, se Frandy Pipo. E mwen pote yon bèl ti istwa pou jèn medam yo. E pou tout medam, pou tout fi. Ok, li pou tout medam yo. Se pou tout fi videyo a ye la, jodi an. E se ide m pou m kapab pale avè nou, pou m pataje ide sa ansanm avè nou. Ok? E pou m kapab pataje ide sa ansanm avè nou. Bon, nou konnen, anpil de fwa, lè yon fi kapab gen relasyon pa l, li kapab gen mari l. Men kòman ou kapab arive viv ansanm avè l, konpòte ansanm avè l. Paske, defwa, anpil fi genyen mari l, l ap viv ansanm avè l, men, l arive gen yon lòt fi ki arive pran l nan men l. Ou pa bezwen al kay gangan, ou pa bezwen ale kay yon bandi pou kapab di ou pral detri lòt lan. Non, gen anpil bagay ou kapab fè pou kapab rekipere mari w. Ok? Jèn demwazèl sa te arive al kay yon gangan pou l te kapab rekipere mari l. Rekipere mari l lan, men mari l kite l, l al viv avè yon lòt fi, men yo toujou nan kay, men se defwa, se rantre, sòti, li pa gen tan pou li, se lòt fi a li ba l tout tan l. Manzè te leve yon jou, li di fòk li toujou yon solisyon avè sa. Men solisyon li te vin arive twouve, li t al kay yon gangan. Gangan te di l, bon, pou kapab gen relasyon sa, fòk ou kapab ban mwen yon lèt. Èske ou kapab twouve yon lyon ki genyen lèt? Manzè te di wi, li kapab fè l twouve lèt lyon an. Epi bon, gangan te di pa t pwoblèm, ou mèt ale dalyè de 15 jou, w ap vin kote m. Epi m ap fè resèt la pou ou. Epi lè manzè dalyè de 15 jou, manzè fè sa pou l fè, li fè tout mannèv li pou l kapab konvenk lyon an, pou l kapab tire l, pi pran lèt lan, pou l kapab pote ba gangan, paske l bezwen gen mari l. Li arive, depi dèlye de 15 jou, li pote lèt lyon an ba gangan an. Gangan etone, li di, bon, kòman w fè twouve l? Li di, bon, men kisa m fè, jou an jou m ap pase, epi m vin zanmi lyon an, pot manje pou li, pot dlo pou li, benyen l, pot vyann, fè yon bann bagay pou li, epi m vin arive zanmi lyon an. Kounye a, lè lyon an vin zanmi m, m vin pran lèt la. Gangan di, bon, ebyen, ou pa bezwen fè kenn maji, kenn bagay, ou deja gen mari w nan pla men w. Li di, kòman? Li di, menm estrateji w te pase a pou te kapab tire lèt lyon an, se menm estrateji sa w pral planifye pou fè pou kapab genyen mari w. Konnen gen anpil fi ki pa t abitye fè sa yo pou mari yo. Se lè mari yo vin kite yo, lè sa yo pral fè yon bann bagay. Lè pou rekipere mari w, li pa lòt ti bagay. Ou kapab vin kote mari w, rele l ou mete l chita, lè l sot travay, yetire chemiz sou li, si te vès li gen ou pral yetire l, ou mete l la, epi ou pral etire soulye nan pye l, epi fè ti zong ni, mete l chita, paske gason se tankou yon ti bebe k fenk gen 3 mwa. Paske ou kapab kenbe l nan yon zòrèy, w al avè l kote w vle. Lè w al avè l kote w vle, si yon fi vle domine yon gason, li kapab domine l. Li gen tout estrateji pou kapab kreye, pou kapab domine yon gason. Ok? Pou kapab domine yon gason. Ok? Ou kapab domine gason an, se pa di ou pral leve nan man se fè lanmou avè l, epi kouche sou kabann, epi fè ti manje, pase rad pou li. Non, se pa sèl sa ou kapab fè. Paske gen anpil bagay, anpil estrateji. Benyen gason, benyen mari w, mete mari w kouche, achte bèl ti glas. Ou gen bèl lakay ou, pran ti glas epi karese mari w. Jwe avè mari w. Paske gen anpil nan kò gason an k sansiblize anpil. Paske ou kapab fè mari w dous tankou yon siwo myèl. Ok? Ou kapab anchennen mari w pou l pa janm sòti deyò. Ou kapab fè l. Se pa lè relasyon w kraze ou kapab di bon, yon relasyon m kraze, lòt fi a pran mari m. Ou pa bezwen tiye lòt fi a, ou pa bezwen fè maji. Fè bagay ou pa abitye fè pou li, sa ou vin jwenn nan men lòt fi a pou refè yo, pou kapab fè l. Yon jou ou kapab sòti, ou parèt ou yon bèl boksè, yon bèl bagay, yon bèl pantalon, yon bèl kepi. Ou wè l ou gen kòb nan men w, achte l pou mari w. Ok. Ou menm yon ti sirèt ou kapab gate mari w menn. Epi lè yon jou ou fè yon jou deyò, mari sa pap ka dòmi san ou menm. Ok. Ok, se konsèy sa mwen te vin pote pou nou. Sa se pati pa fi. Pati pa gason an tou. Li gen pati pa gason an. Ou menm yon gason, ou gen madanm ou, ou gen mennaj ou, ou pa ta vle epi fè nenpòt bagay sou ou, ou ta bezwen gen mennaj ou a. Se pa sèlman mete l nan kay, epi meble yon kay ba li, fin meble kay la, epi ba l manje, epi fè ti lanmou avè sou kabann. Non. Ok? Paske gen anpil bagay. Anpil bagay ou kapab fè pou kapab genyen mari w. Se pa sèlman ou gen madanm ou an, mete l di, oh non, m ap ba l, m ap ba l bèl pozisyon, se bèl pozisyon m ap ba li, oh m ap ba l back shot, m ap ba l tout bagay, oh m ka rive genyen mari sa, bagay. Non. Pou kapab genyen madanm ou sa, fò w kapab fè anpil bagay ou pa t abitye fè. Paske ou kapab gen 2, 3 zan avè yon fi anndan yon kay. Ou pa janm satisfè l. Lè w pa janm satisfè moun sa, li vin arive twouve yon lòt moun ki ap satisfè l, kisa w vle fè? L ap tout kite w menm. L ap kite w, ok? Ou dwa satisfè mari w, madanm ou, donk, eskize m, satisfè madanm ou. Li gen bagay, se leve, pran madanm ou, al avè l nan douch, se benyen avè l, epi pote l mete l sou kabann. Paske gen anpil kote nan kò fi a ki sansib. Ou kapab fè dout 2, 4 avè yon fi. Ou pa janm satisfè l, m tounen di nou sa deja. Paske gen bagay ou pa janm fè. Ou pa janm chache alèz avè fi sa. Ok? Chache alèz avè madanm ou pou yon lòt pa fè l pou ou. Pou se ou k pou ap fè l. Konprann? Lè konsa, w ap fè l konsa avè l, avè mari w, avè madanm ou, li ap bèl menn. Kenbe l benyen l epi kòmanse paske zòrèy fi sansib ok tounen l se yonn anba kou l ou kapab fè l ou kapab fè kok bèl ti koka pou li anba kou l anba bwa l tout se kote sa yo sansib epi pa panse sèlman se di ou pral fè ti bèf pou li se sak fanm nan pi renmen fi renmen l se vre ok fi renmen bagay sa li renmen pati sa anpil si w twouve yon fi di w li pa renmen bagay sa. Se manti ok gen anpil fi ki renmen pou lè wap fèl ti bèf konsa men lè wap fèl se pa pou di donk oh non se ti bèf madanm mwen non gen anpil bagay wap fè pou fi an men fè kèy kontan mennenl sòti al nan ti plaj avèl al fè ti al nan ti pisin avèl lè sa lap santil kontan men pran pye fi a depi nan pla pyel kòmanse sou depi nan zòtèy pyel kòmanse sousel tout fant pyel men fòk ou mennenl ben fòk ou wèl mennenl ben pou potel mete sou kabann nan epa pou di lap mache avè pyel atè epi ou rantre avèl tout kote sa yo sansib men epi tout kwen pa gen kote nan kò fi a pa sansib men lon jou ou kapab di bon cheri ou alèz avèl si ou pa twouvel wap mande wap poze kesyon ki kote ki pi sansib nan kòl lap diw men. Men fòk w abitye fè tout bagay sa yo. Si w pa fè yo, w ap di ah non, se sèl bay bèl pozisyon, oh ban m ba back shot, oh m ap ba l bourèt. Non, bagay sa yo pa ladan l. Yo tout ladan l. Men, fòk ou chache kote moun nan ki sansib la. Paske defwa li kapab se lè w fè ti kap pou li. Ok? Defwa se lè w kapab fè ti zikap pou li. Defwa ou kapab se lè w ap pase lang ou nan fant do l, ou anba jisèl li, e nan zòrèy li, nan tounen l. Tout bagay sa yo ladanl brother. M ta swete nou ok pou nou fèl byen pou madanm nou, pou madanm nou menm fèl byen pou nou, pou nou pa pèdi relasyon nou, pou nou kapab sove relasyon nou, pou nou kapab sove maryaj nou ok mwen renmen l konsa. Epi se la mwen tap rive pou nou, nou deja konnen l se Frandy People. Nou pa bezwen konnen, nou mèt kapab kontakte m. Nimewo telefòn mwen map mete l anba telefòn nan se 829. 3 81 81 50 e map metel anba video a nenpòt moun ou kapab kontaktem em gen pi bèl konsèy dèyè poum kapab ba nou e pou nou kapab twouve yon solisyon avè madanm nou e avèk mari nou em prè poum fèl pou nou ok sa se nimewo 1 an m kòmansel pou nou menm bon zanmim ok map salye tout zanmim tout fanatik mwen yo e map toujou pote bèl ti istwa pou nou bèl ti plezi pou nou kapab fè kè nou kontan ok. Tchaw.